Et Alexandria Inspiration Plus. Mais non, c'est pas moi seul. Je suis accompagné, comme tu peux voir là. Li toujou di m konsa li gen yon ti show, li gen yon bagay l ap fè, li gen yon jeu. M ap tann li. Mwen disponib. So I am waiting for her now. Mom? Mommy? Vini. Coucou. Ok. M fache. Hello guys. Oh, do you speak English, mom? Tu parles anglais, mommy? Tu parles français? Ou pale kreyòl? Si. Sa vle di ke ou se ayisyen. Si. C'est bien ça. Men de toute façon, mwen menm mwen disponib. Ki je ou gen? Mwen salye nou. Nan non Jezi. Se mari m. Se madanm a m. Kòm nou konstate. Alex. Et Alexandra. Oh, oh. Ok. Je mwen pote pou nou jodi an. Gon kondisyon. Kondisyon ki sa? Si li genyen m, si l genyen m, sa m ap fè? Si l genyen m, m ap ba l yon bizou. Si m genyen l, l ap ban m yon bizou. Si w pèdi, w ap danse. Danse, m pa konn danse. Si m pèdi, m ap danse. Ok, avanse. Vire sou mwen. Je ke m gen pou jodi an, mwen pral chante yon chante. Ou pral chante yon chante? Waw. Si w di m ki mizik m ap chante an, jan w wè m te di w toutalè la, w ap bo m. Si w genyen. Si w genyen, m ap bo w. Si m genyen, w ap bo m. M pa konnen ki jan w vle li, m pa konnen ki jan l vle li. Èske. Èske. Si mwen bat bouch mwen oubyen mwen chante l nan gòj, ki jan w vle l? Ah ok, m plis renmen w fredone chan an. Si m fredone l, mwen wè w gen m rapid, m ap bat bouch mwen apre. Ah ah, so non, so yon fwa, ou di l epi mwen ap reponn. Ok. Vas-y. Talè. Talè, ou pa t ko genyen li, w ap pyeje mwen. Ok, m ap chante l awò la. Excusez-moi. Oh, w ap chante Chilo. Oh. Kondisyon dwe respekte. Wi. M te di l si l genyen m, yon bizou. You have told me. Kounya, kòman nou vle bizou sa menm? Oh my God, ki jan w vle cheri? Ou te di mwen konsa si mwen genyen. Si w genyen m ap bo w. If I win, you would kiss me. You have told me that, mom. Now you need to kiss me because I won, mom. Bizou. Oh, e ou k ap bo mwen? You need to kiss me. You have promised me to kiss me, mom. Pou m kanpe pou m bo w? No sé, tú me has prometido. Ok. Oh, li bo mwen la. Sa se pwoteksyon. Wi, un sola. Un solo. Si. Ok. Jwèt pou ou. Jwèt pou mwen. Kisa m pral fè kounye a? W ap chante. M ap chante tou? Wi. Ebyen ok, mwen m pral genyen. Men a kondisyon fò w ede m chante. Non, pa t gen jwèt sa. Pa t gen sa nan jwèt la. Non, pa t gen sa nan jwèt la. Ou te ede m? Epi fredone a m wè w kenbe m trè rapid. Aprè sa, m ap bat bouch mwen, m p ap fredone. Ah, ok. Ebyen se mwen pou gade w cheri. Non, so mwen menm, e bouch mwen m ap bat mwen menm? Non! Ah ah! W ap fredone kounya, si m kenbe w kounya, n a pral bat bouch nou. Ah, ok. Chante bagay la byen, m pa nan koken avè w, epi m wè e mizik anglè w pral chante. Jwèt pou. Non! Non! Oh, hay mucho calor. Non. Non, non, non. Chante byen, chante byen. So, ou konnen mwen menm son. Li koken, li koken. Non, il ne faut pas me dire ça là, hein. Tu es en train de jouer là, hein. Ou sa? D'où vient ça? Ou koken, chante w chante m pa konnen. Non, oh. Ok. Ou konn chante sa, sa m chante. Ok, refredone l, paske m pa tande l byen, non. Tú me has dicho una sola vez. W ap fè koken cheri. Non, ou pa dwe di m koken, se mari a w. Papi, w ap fè koken cheri. So, ou konnen chante mwen chante a. Sèlman, m pa konnen. Se, m byen jwe l sou yon bon akò. M jwe l sou yon bon akò, m byen akòde, epi sou yon bon pyano. Mwen di konsa. Bon akò a cheri. Ok, je pou. Non, kontinye. Toutotan m pa konn ki chante w ap kontinye. Baby, don't you cry for me. Wow, ou pa chante byen, ou pa chante byen. It's an illusion. Just, no, no, don't cry, don't be crying, no. No, no. I sing very well. No, guys, You have no reason to discuss with me, mom. Cheri, ou konnen ki ton m konnen. W ap chante l nan ton, Ann ale, ann ale, ann ale. Chante l nan ton m konnen l nan pou wè si m pa konnen. I've been so bad living like a star. Chante l nòmal. Chante, ou pa bezwen chante. Champagne and caviar. Non, fredone. No one never saw me there. Ok, dja, dja, m pèdi dja. Ok, leve danse, leve danse. Leve danse. No, you need to dance, mom. Ah, it is. Li fini. It is not finished, mom. Leve danse. It's an illusion, just an illusion. Konn mizik m ba danse a? Ou met mizik? E pa ou pa danse a mizik? E gen makak la. Kòman yo di 2 a 0 nan lang ou? Non cheri. Ebyen chante ban m danse. Ok, m ap chante pou ou. E, m ap chante pou ou, m ap chante pou ou. Chwazi yon mizik sou telefòn nan. Ok, dja, m danse. Ok. Bon, salye yo ankò. Bon, mwen pa nan salye yo ankò non, mwen retounen pou dezyèm pati a. Mwen gen li 2 0. 0 0. So, mwen salye nou. Nou wè toutalè lan l t ap fè koken. Nan second half, ou panse ou pral genyen mwen? Kounye a la, m swete se mwen k ap 2 0 cheri. En la segunda, mira, tú no me vas a engañar, mami, tienes que cantar. Ok. Vámonos. Bat bouch kounye a wi, mes amours. Nan dezyèm pati a, se yon kesyon de bat bouch, se pa kesyon de fredone. Pa fredone, wi. Nou fè sa rapid. Moun yo vle wè ou met bouch isi pou bat li a. Ale, ale. Don't be shy, mom. M pèdi, m pèdi. M pèdi. M pèdi, mwen, Degaje, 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 fè m danse. Ok, je voudrais le garder. Je l'avais tant souhaité. Aujourd'hui, je dois décider. Est gâché sur ma chance. Est gâché sur ma... Yeah. Nou wè ki mizik, men m pa byen konnen l, men nou wè, nou wè, guys. Yeah, ou pèdi. Men m pa konn mizik sa menm. M pa bezwen konnen cheri. Fè m danse, fè m danse. Yeah, danse. Epi kanpe, w ap kanpe pou danse. Si m kanpe, zanmi yo p ap wè mwen. Non, w ap kanpe si w wè sa. Ann nou ale non. Ou di chita, ann ale rapid, ann ale rapid. E men kounye a w ap danse pou mwen. Men fè m danse, kisa m danse a? M p ap kanpe, m ap danse kote m ye a, jan w te fè li talè a. Como tú lo acabas de hacer. Le voy a hacer lo mismo. Yo te Numéro 1, 1. Numéro 2, 2. Numéro 3, 3. Se mesye Alex ki pral ban m rapidite a, ban m rapid la, pou ta ban m rapid. Ok, so, let's go, mommy. Li sot genyen mwen, sètadi ke li 1, mwen 2. Kounye a mwen pral pati pou mwen genyen li 3 a 1. So, vamos non. Nous allons, oubyen nou pati. Wi, m ap Mizik m konnen. Non, sa w te chante a m pa t konnen li. Talè pa bliye sa w di mwen kok 1. M pral fè kok 2. An nou pati la. Nou jis gon ti tan n ap vibe jodi a, li pa ale travay. Mwen m te gen pou m al travay, m ba l jounen an. Se sa ki gen nan lanmou an. An nou ale la. Gade bouch mwen byen. Ou gentan kòmanse? M pa tande. An, m konnen l. M pa konn chan, m ka boula l. Boula l non. Men e yon mizik anglè. Ou wè ki mizik m ap di a? W ap fredone pou tande sa w di a. Anvan, jan yo chante mizik. Ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi. Ou pèdi, kounye a, w ap pale de Ed Sheeran ki di konsa, Claire is not the best person. Wi, li menm. Non, pa sa. Men gad bouch mwen byen. When I need motivation, my one solution is my queen. Mentira, mentira. Tu hablas mentira, Alex. Non, mami, mwen pa pale manti. Do you with me? Do you think I'm, do I make you feel like cheating? And like, no, not really. Ou pral danse pou mwen kounye a. Enben chante. E pa gen yon bèl gen. M gen yon. Konsa, mwen gen. M ap fè l de danse yon mizik Ed Sheeran ki di, Shape of You, fòm ou. Jan yo di li so. Ann ale. Come on be my baby, come on. Kijan m danse pou ou? Danse li. Come on be my baby, come on. Come on be my baby, come on. Come on be my baby, come on. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet. All of my heart is falling too. I'm in love with you. Ok, jis se konsa nou te fè ti je a ki dire anviwon 11 minit konsa. So, se te yon plezi. Se te Alex Inspiration Plus e Alexandra. Alexandra, la Madame Alex. Alexandra, Alexandra Inspiration Plus. So, mwen te trè kontan pou mwen te fè ti live sa. So, mwen genyen. Pwochèn fwa, n ap wè kòman sa ap retounen. Jis, kòman yo di I love you nan lang ou? Je t'aime. Non, mwen konnen te quiero. Te amo. Mwen konnen ti amo. Ok, manmi. Se te Alex and Alexandra Inspiration Plus. Se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou. Pa janm bliye abòne avèk chanèl nou yo. Paske mwen gen chanèl pa m, li gen chanèl pa li. Trè byento nou pral gen yon chanèl k ap rele Alex et Alexandra Inspiration Plus. It was a pleasure. Se te yon plezi. Fue un placer. Adios. Adios. Au revoir. Goodbye. Se te yon plezi.